Zangle imaj, se ou, se mwen. Zangle imaj, se toi, c'est moi. Ou s on zanmi nou p ap janm lage, ou s on zanmi ke n p ap janm bliye. Zangle imaj se sa. Waw! Depi lè m tou piti, m ap jwe foutbòl. Pou m jwe foutbòl, se te Samuel Pierre, Pierre Noël Pierre, Cavallo Desjardins. Se nèg sa yo ki vin ak foutbòl nan Lèzanglè. Lè yo sot lekòl Pòtoprens, nèg sa yo te ti seminè, Kolèj Sen Masyal, epi yo desann Lèzanglè avèk balon, ti balon po, pou vin jwe foutbòl sou kare mache Lèzanglè. M sonje dwèt pye dwat mwen te kase nan foutbòl sou kare mache Lèzanglè, paske se nan tè yo t ap jwe. Samuel Pierre avèk Pierre Noël Pierre, Cavallo Desjardins, yo fè m mare dwèt pye dwat la, epi m ap jwe foutbòl, e konsa m vin gen goch mwen tou. Epi tout epòk sa, mwen lekòl, lekòl nasyonal Lèzanglè. Epi m ap jwe tou nan yon djaz ki rele Les Aiglons. Lè sa m ap jwe, m sonje m ap fè elemantè 2 nan lèzane 77. M konn pral lekòl nan lendi maten, epi pwofesè a, tankou mèt Sylvestre Val, li ki te nan pòt, wi. Epi m ap antre lekòl la, li pa gen anyen pou l di m non, paske tout bagay mwen m mete yo ajou, m mete yo anfòm. M te vin wè nan lè sa, yon moun te ka fè de klas. Paske m ap fè tout bagay sa lekòl, epi m rive, lè sa m nan elemantè 2. Elemantè 2, m pa al fè mwayen 2 non. M te tèlman move, m ap fè elemantè 2, yo voye m nan sètifika Pò a Piman nan mwayen 2. E m rive, m reyisi menm jan ak tout moun. Sa vin montre m, moun nan te, elèv la te ka fè de klas. Te ka pase de klas nan yon ane. Epi tout lè sa n ap jwe foutbòl, nou nan djaz tou. Ah! Monchè. Men te bèl epòk li te ye. Monchè, sa ki rete nan lespri m ki p ap janm sòti, se premye match n ap jwe, Lèzanglè kont Pò a Piman. Lè sa nou sot Lèzanglè, fanatik Lèzanglè, an pran, nou sot Lèzanglè avèk kat machin ki pote moun pou al nan match Lèzanglè Pò a Piman. Lè n rive, nèg yo ap jwe foutbòl la, ou wè se nèg ki sot Pòtoprens, yon pil gwo grimo, ka soulye foutbòl nan pye w. Ou menm se la Lèzanglè ou soti, ti tenis ki nan pye w, gen de kwochè pou w fè, ou p ap ka fè l. Ou bezwen kase nèg la, tenis lan toujou ap rale w, men nèg la li menm la soulye foutbòl. Men ou menm, anndan w anfòm pase nèg la, paske nou ale prè de 3, 9 mwa ap prepare, kouri, benyen nan dlo frèt, epi ap bay boul. Nou konn sou tèren a midi, epi nou gen prè de kenpòt 25 balon nan men nou sou epòk Luthier M. Guerrier. Monchè, n ap jwe match a Pò a Piman, n al a kat machin, Pò a Piman ap mennen 1 a 0 sou nou. Pandan y ap mennen 1 a 0 a, m di w nèg yo gwo grimo, nèg yo men otè, ou menm se leve m leve tèt mwen m gade. Pandan yo fin ban n gòl la, epi m santi pa gen fizik ankò pou nèg yo. M di, a, mesye, fizik nèg yo pa bon non, nou pral bat yo byen. Epi n fè yon gòl, nou egalize. Alafen match la fini, n bat Pò a Piman 4 1, paske n t ale avèk kat machin. Bagay sa make lespri m, yon bagay ki m p ap janm bliye sa. Yo rakonte nou yon lòt istwa osi, yo di m gon lè ou t ap jwe foutbòl, ou te fè yon gòl a men w, alòske Maradona nou konnen ke anpil moun rekonèt kòm yon lejand, yo di se moun ki te fè gòl a men l tou. E kòman ou kapab eksplike nou istwa sa? Ebyen, gòl a men, ou konnen, pou fè l fòk ou entèlijan, papa. Fòk entèlijan, paske epòk sa pa t gen VAR, pa t gen, se abit santral ki te gen avèk de jij de liy ki te gen. Ou gen dwa fè yon mouvman konsa, ou byen fè mouvman an pou fè gòl la avèk men w, epi ni abit ni jij de liy pa ka wè anyen ladan l. Depi w fè sa byen. M sonje m fè gòl konsa, epi abit jij de liy pa wè anyen. Men m santi nan mwen, se yon fo gòl li ye, men l pase kanmenm. Gen anpil moun ki fè nou konnen ke ou se nèg Lèzanglè men pafwa ou konn jwe pou Nankas, alòske ou vin jwe anfas Lèzanglè ankò. E poukisa ou te konn fè sa menm? Monchè, e Luthier M. Guerrier ki te vini avèk foutbòl bay pou chanpyona Lèzanglè, yo vin pran 4 jwè yo ki pi anfòm anndan vil la, yo voye yo chak nan yon seksyon. Men mwen m te chwazi antre nan lakou Nankas premye seksyon, paske l pi pre m. Epi, m te retwouve m kòmsi nan premye seksyon. Lè w nan premye seksyon Kas, e sou wout nasyonal la w ye, paske e la pou machin pase, pou l antre Lèzanglè. M te plis chwazi la ke m al Konstan, ke m al Bouko. Se konsa yo te voye m la, nan Kas, epi m aranje m avèk tout jèn nan Kas yo, epi m kanpe foutbòl la. Nou te gen yon klèb ki rele ASC, Association Sportive Kas. Al nan chanpyona, al mache sou moun, nou bat moun, epi nou te menm chanpyon. avèk KSC. Epòk sa n ap jwe foutbòl, nou pa t konn valè foutbòl nou t ap jwe a. Racing Violette pa t gen boul sa. Lèzanglè ap jwe yon match, Lèzanglè Tibiwon. Tibiwon nan pa kote gen boul konsa. Epòk sa, monchè, lajan foutbòl gen ladan l, epòk sa, si lè m t ap jwe la te gen sa, m t ap bon. Ki plas ou te konn jwe menm nan ekip yo lè ke w al jwe? Chè, m fè demi goch. Tout goch la pou mwen nèt. M fè demi goch, m fè elye goch. Èske ou raple w de yon koup ke ou ranpòte deja pandan tout karyè w? Wi, m ranpòte koup avèk klèb mwen ASC, Association Sportive CAS. Nou te chanpyon, epi yo te ban n koup, epi nou t al nan lòt chanpyona ankò, nou chanpyon, nou chanpyon, padon. ASC, nou gen prè de gen 2 koup ki nan kalvè nou la. Fanatik ki ekip ou ye? M pa t ap ka Lafrans, ni m pa t ap ka fanatik Lèzetazini tou, ni Kanada. Kite yon slogan nan pou Zangle Imaj. Zangle Imaj, se ou, se mwen. Zangle Imaj, se toi, c'est moi. Ou s on zanmi nou p ap janm lage, ou s on zanmi ke n p ap janm bliye. Zangle Imaj se sa. Waw! Zangle Imaj, se ou, se mwen. Mèsi anpil Milo Guerrier, se te yon plezi. Mèsi.